Ta sipoze retire lavi m. Wi, kounya Maroula oblije nan kan l ale. Wi, l ale nan kan. L al dèyè ti travay la, pitit li pa ka chita. E vre? Oh oh. Epi m panse l te la wi. M panse mwen m di e byen w ap byen pase. Li pa la pitit, li pa la, li pa p bwè anyen. Sa w gen la menm? Pitit m pa tèlman gen anyen sou. Ban mwen pèd la. Jan ba yo. Depi lontan w renmen blaze moun menm. A men pitit mwen baz mwen. Kouman sa m di a frekan. Mwen renmen mari m nan, m pap kite pèsonn anyen avèk li. M tèlman renmen nèg sa. Epi m panse m ap vin nèg la la wi. E pou sa m vin la, li pa t li menm non, m pa vin wè l non, di m al avè l. Nèg la m bezwen wè wi. M pral fè yon jan la pou m byen, m pral antre anba vant Jean Robert, m pral ba chanpyon ti kòb. Malgre se menm. Epi, pou l ka banm sa sou 2 chèz. Epi m pral bat pou m banm videyo kote lajan Robert, paske m kwè l nan pwoblèm nan. Banm videyo, banm fim nan, banm videyo, banm foto lajan Robert epi pou montre mari l la. Epi lè mari l la vini cheri. Nèg sa, nèg sa e nou t ka jere, nou gen bon pou nèg sa. M ap vini wi madanm. Wi m ap tann ou cheri. On ti kafe m ta pral fè pou ou, pa vle kafe? Non m pa bwè kafe dlo, m ap pran ti dlo m mwen. Anben ok madanm. Wi. Eni madanm men dlo a. Ah! Men kafe a pou ou, ou toujou prese ou menm fi sa. Soti m pral soti wi. Soti m pral soti pou tou pase la wi. Mete sa mwen la mwen pitit. Ou pa wè m pa prese ou menm. Se konsa si w pa sipoze lage m non, konnen ou menm mwen gen nan Sendomeng kòm bon zanmi. M pa lage w cheri, m toujou la pou ou, m pwomèt ou m toujou la pou ou, m ap toujou la pou ou. Pitit gade m pral kote madanm vye nèg nwè sa pitit, e pa de tenten m pral di, m pap ka joure madanm nan men nèg sa fò l rete nan wòl li. E pou joure m. Pa nan tenten avèk vakabon. Si m vin yon gwòg diven, se toujou ap bwè ti diven deja. Yon gwòg di pou mwen menm. Bon, men a diven ou pa bwè l, se de gwòg m t ap bwè diven. Men e tan pa m fanm mwen ye. E ti diven bay fanm yo monchè. Men bon menm ki, ou menm ka jwe wòl fanm ou pa bwè l. Ou pa konn vle men. Tchou! Bon Dieu nou tou piti. Nou pa konn yon fanm ki ret anba magazin Babre. Patnè l te vin kote nou. M bliye lè l te kanpe, lè l te pase kote nou. Bon patnè wouj la, sa se kebab. Ya, madanm misye la. Non, moun sa yo konn papa, moun yo pa ka peye kay menm. Kilè sa m pase lakay moun yo ankò? M tèlman wè figi moun yo blanch, e bouch moun yo menm, wè ta di se sou bouch yo mache nèt la. 100 goud moun oblije lage nan men yo. Misye a madanm li. Se pa travay. Kote sa ou men, bon imigrasyon nan moun sa yo, yo pa gen papye nèt la. Wap di yo ap travay, yo genlè fou men. Yo. Si l te gen papye l te ka mennen kote w la menm paske se yon gwo travay. E pa sa ankò monchè. Misye, kot misye la pou l gwo fanm sa nèt la. Men nèg la pap travay nèt la. E fanm sa. Nèg la pap travay men nèg la pa yon timoun kanmenm. Gwosè nèg sa menm li ka E fanm nèt la, e fanm nèg la pap travay, fanm nan gen bagay nèt la. Fanm nan gen yon vye kraze nèt la. Pa gen pwoblèm men pa gen fanm. Ou konn sa. Anben madanm ou di m ou pap rete. M pa pot anyen pou ou non pitit, m pa pot anyen. Anben ou konnen, w a pote yon lòt fwa madanm, pa gen pwoblèm. Kilè n ap wè la menm? M pa konnen non, nenpòt lè. Nenpòt lè. Wi. Se ou pou di m kilè n ap wè. Paske ou konnen m pa la nan semèn nan, m la le samedi m la. Anben samdi si Dye vle m al lakay ou. Samdi la. Anben ok cheri, samdi la m pral lakay ou. E mesye a menm, kilè l ap vini? Ah, m pa konn kilè, ou konnen travay l ap vin chak sa. Ou kwè l p ap vin samdi? Li ka vin samdi wi. W ap tou vin ansanm avè l lè w ap vini. Paske m pa wè mesye a lontan. W ap tou vin avè l lè w ap vini. M pa konnen. M pa konnen si l pral. An bon ale non madanm. Ba l pawòl pou li, pou di l sa si w anvi wè li, paske m pa wè l lontan. Ah, ben ok, m ap di l sa. Ah, ben ok, madanm. Pou l ka vin wè m wi. Ah, ben ok, cheri. Mache non, madanm. M te kontan wè w wi, madanm. Ah, ben ok, cheri. Samdi si Dye vle, m pral lakay ou a tout mari m nan, tande cheri. M ap tann ou, cheri m nan. Ou pa ban m manti non. Ok, bon sa. M ap tann ou, m te kontan wè w wi. Ou pral kot madan Jowobè, ou wè bagay sa m pral esplike madan Jowobè. Jowobè twò soumoun, m pral lakay li a, m pral fè l klase mal bourik li a. Paske mwen menm si m te bezwen nèg, e pa Jowobè m t ap. Nèg sa frekan anpil, m pral lakay li a. M pral pale moun li. Madan Jowobè! Madan Jowobè! Madan Jowobè wi! Li genlè pa la, mwen menm m pap deplase la san m pa pale pou mal bourik. Bon, sa pou dam sa fè m l ap rele m konsa mesi. Ap pran m nan. Mesye a pa la, lè m vini fò l vin pran dyabazòn m depoze sou li la. Al gade mwen. Oh! Bonswa madan Jowobè. Bonswa. Kote m vin la wi madan Jowobè? Oh! Antre non, antre non, chita non. M t ap fè yon ti prepare m anndan la, ou konnen. M tande w ap frape pòt la, sa k gen menm? Chita non. Ou di m chita madan Jowobè, m pa t ap chita non. Sa k pase? Madan Jowobè, m vin pale w pou mari w. Pou mari m ou di wi? Wi. Mari pa m nan wi? Wi. Ou konnen mari w se zanmi mari m li ye. Ou konn tout bagay sa yo. Bon, mari m, lafwa dènyè mari m nan t ap pale a mari w, li te mande l prete yon bagay. Kounye a li te di l ap pote l ban mwen. Kounye a mari m vin jwenn yon ti travay l al degaje, se sèl mwen menm ki nan kay la anlè a. Kounye a la menm nan, Jowobè vini, li vin frape pòt mwen. Mwen menm mwen panse ke se kòb l al pote ban mwen pou m te ka peye ti kay la. Lè m vini, Jowobè vin ofri m sòti. Eskize m si m di w sa, m pa voye w nan diskisyon a mari w non. Pa fè m, kòman l vin envite w sòti a? M pa voye w nan diskisyon a mari w, m vin pale w klase, paske w wè l fè m fè move san. Kòman, kòman l vin mande w sòti a? Li di m konsa pou m sòti ansanm avè l. Kounye a menm m di l m p ap ka sòti ansanm avè l, m di poukisa l pa al ofri madanm li sòti. Li di m konsa, o non, si l t ap ofri madanm li, l t ap ofri madanm li, e mwen menm mwen vle sòti ansanm avè l, bagay. O o, ou konn sa l fè m ki pi rèd madan Jowobè? Pandan m chita konsa l ap pale, e vwazen m li ye, li chita e zanmi mari m, m fè l konfyans. Lè m gade m wè Jowobè pa gentan manyen janm mwen, l gentan ap bat pou l foure men anba rad mwen. Talè, bagay serye w ap di m, nou menm Ayisyen nou renmen kraze fwaye moun. Èske se pou yon manti ou vin fè oubyen yon pawòl ou kreye pou m ka nan diskisyon avèk mari m nan? O! Madan Jowobè. Non, e sa pou m di w. W ap fè m bagay konsa madan Jowobè, an? Paske jan w rive sou mwen an la, jan w vini w ap vin frape pòt mwen, m ap prepare m anndan an, m ap prepare m anndan pou mari m, kounye w ap vin di m mari m fè sesi, mari m fè sela. An, w ap prepare w anndan pou mari w. Mwen di w mari w la al poze m kesyon anndan lakay mwen, l al manyen janm mwen, m vin pale w, m fè w konfyans m vin pale w. M poko ka kwè bagay sa non mwen. Anben atoulèka m vin pale w pou nèg ou a, tanpri silvouplè, pale ansanm avè l, di l rete nan wòl li pase m pa bezwen mari. M gen mari deja. Dayè m renmen mari m, m p ap twonpe mari m. Ou tande sa m di w? Pale mal kochon nan. Ou tande sa m di w la, madan Jobe? Pa t responsab kay la. Wi. M ap fè misye plis talan. Mwen se sèlman nan ranse men. Misye vin sou non li. Ala nèg rive la mesye. Wè, nan moman la e nèg a papye k ap mennen nan tè a la. Wi monchè, se bagay pa triye fanm rache fanm. Depi w pa papye nan kay pou rete a. Ti vakabon k pa gen papye, madanm yo se. Donk o, lè w di ti vakabon pa gen papye madanm, gon moun m konnen mèt la, m rive sou li mèt la. Damou konkou ki anfème kay nan kay responsab yo mèt la. A! Sou pèsevere w ap bon. Li gen 3 mwa kay la, avoka ap leve chalè. Yo! Sa k pral di la chalè kounya menm, kounya kounya w fè? Fout manzè plis chalè mèt la. Manzè fè moun kaka men. Yo! Manzè fè moun kaka gade wè. Di manzè 3 jou ba l, 3 jou. M ap fini deyò, m ap fini deyò tout koken lakay li. M ap mèt toujou. M ap fini deyò nan kay la. Yo, ban m di w sa manzè fè m mèt la. M al mande l yon grenn kleren mèt la. Manzè fout yon seri de kout pwen mèt la. Kout pwen? Lòt semèn la pa wè byen, pa m pral fini deyò nan kay la. Chak kilè m lakay la non. Monchè, m pa ba w manti. Moun sa yo, se te moun te vin. Kite manzè pou 3 mwa kay li. Bon, m sansiblite, m wè ti malerèz la, li pa ka peye kay la. Kounya m responsab kay la. Ou konn flanbe l. Si w kite l pou 3 mwa kay la, ou konn flanbe l. Yo youn bay pa byen non men. E kounya m pral flanbe l la ka peye kay la. Di manzè fò l peye w anvan 30. Non, anvan 30. Anvan 20 menm monchè, anvan 20 pou manzè degaje bò. Non, anvan 30 paske mwa kay la e le 30 li ye. Anvan 30 lan. Non. Ou wè jodi a, ou wè jodi a 23 la, m ap tou ale la, m pral fè yon chalè la. Wè depi rive 26 la, li pa vin kay la, m ap fè avoka vin mete l deyò. M ap fè avoka vin mete l deyò, li menm si l vle, l a negosye avè m. A se nan moman la, e nèg a papye k ap mennen l antre a, men ti bagay la, ti mawozo la manzè, ti mawozo, ou wè yo di misye nan kanp li ye. Gade misye ap travay nan kanp monchè. Ti bagay sa, n ap fè de twa, n ap fè de twa jou pase mizè. Ou konnen alite isi a, yo bay papye nan kanp pou ale. Ah bon, li lage l nan kanp, li ale nan koupe kann, nan koupe kann l ale, li menm fò n kanpe nan vil la la, men tout madanm nèg la ki ap pase mizè, yo menm di yo pa ka peye kay, ba yo ti tchotcho a pi. Nan vil. Manzè pran pòz moun sensè, fidèl, li fidèl a mari l. Fidèl. Sa ki gen, gen diven la wi. Nan pran gen fidèl, ah w ap pase mizè w nan fidèl, nan pran gen afè fidèl, ah pa fè sa non. Sa m pa la. M pa ret a yon gwo fanm sou mèt la. Ou konprann? Si manzè te tou ban m lage m ta toujou ba l kòb kay la e kòb pou l fè kòb la met anndan l. Ou pou te fè l wè kòb la, ou pou te fè l wè kòb la depi. Tande monchè, manzè met yon ti bout bagay men m gentan konnen, li gentan wè m e sa k fè l met ti bout rad la menm. Kounya m fon mese pou m gade anba manzè men kèt men! Se ke bagay la menm wi. Manzè anfòm, gade. Ap fon manzè chalè. Dat la kole sou chat la menm. Ap fon manzè chalè. Sèl bagay, fòk manzè gade. Poko ka ale, non poko ka ale. Ou poko ka ale. Paske bagay sa w ap di m nan la m pa ka kwè l. Ou konn konbyen tan m gen avèk nèg sa? Hey! On nèg m marye avè l, m gen 5 pitit avèk nèg la. Ou se premye moun ki vin lakay mwen la, vin frape pòt mwen, vin fè estera, vin ap di m konsa ou mari m, ou mari m manyen w, mari m sesi, mari m sela. Ou se premye moun ki vin lakay mwen, mari m poko janm ban m matlòt cheri. Gade m byen pou wè, gade m. Wè, gade m byen. Gade m, èske w, èske w, èske w wè mwen menm m ka gen matlòt? Gade m byen pou wè. Ah, anben ok madan Nou menm ayisyen nou pa bon. Anben ok madan Jobè, anben ok, ou gen rezon madan Jobè. M te vin pale avè w, m pale an tèm de zanmi. Kounye a ou di m konsa ke mari w poko janm. Enben genlè e twò, genlè e twò zanmi m twò zanmi. Paske si m pa t twò zanmi avè w, ou pa ka vin di m, ou pa ka vin di m bagay, o mari m vin lakay ou, vin mande w, vin mande w sòti, vin mande w se sela, vin mande w se lòt bò. Se zanmi m te zanmi avè w pito nou gate zanmi sa. An, anben ok, pa gen pwoblèm. Wè, la fwa dènyè, yon fwa, li ta wè m nan lari, oswa li ta moute lakay mwen. Lè w wè l vini avèk zòrèy li koupe konn se mwen menm ki koupe zòrèy li, tande, paske se yon vakabon abiye li ye. Mari w la se yon vakabon abiye. Ou wè lè yon vakabon abiye konsa, y ap fè malpwòpte yo nan lari a, madanm yo pa janm konn sa y ap regle, tande. Lòt semèn nan, pare pou li, m ap koupe zòrèy li, m voye ba w. Epitou, eskize m, madan Jobè, m fè w. Yon lòt zòrèy w ap koupe, madanm, e pa zòrèy mari m. Anben, prepare pou li. Rete tann li, tande. Prepare ret tann li, tande. Ret tann li, m ap koupe zòrèy. Babay. Bon, nan kisa m pran la mesye? Fi a sot kote l sòti a vin di mari m sesi, mari m sela, mari m sela. Ayisyen sa renmen kraze fwaye moun wi mesye. Hey! E pa m pran an. Bon. Pito m al fè dlo pa wè m al pou m tann mesye a vini pou m konn sa k tonbe. Non men bèl. Mwen ka chita nan kay la chak jou mezanmi. Men mari m nan genlè pa janm touche mesye. Hey! Nou dwe 3 mwa kay, 3 mwa kay mezanmi kiyès nan panyòl kap kap agwanta pou nou konsa? 3 mwa kay li genlè pa janm touche. Mezanmi m pral sòti nan lari a la, m pral chache travay mwen frèm. Gon moun ki banm randevou travay, m pral dèyè travay. Mezanmi gad on pwoblèm. Humm. Tout bagay lè afè imigrasyon sa k bay pwoblèm nan panyòl. M pral dèyè travay, m ap fò m makiye, m pa ka sot nan lari a nenpòt ki jan non. Avan e m wè djòl kochon an nan lari a, l ap rele vwazin mande m sa pou l fè, m pa zanmi. Djòl kochon sa sou moun twòp. Y ap koupe tèt li nan panyòl. Nan madanm nèg. Kiyès sa? Adan si m tande. Lètin! Oh! Sa e moun ki reskonsab kay la wi mesye.